Paske lè w fin reflechi, fò w soti avèk yon rezolisyon. Ou di, bon, m fin reflechi, men kisa m pral fè mentenan? Tout moun ki vle rive, ki dwe rive, yo ka reflechi, yo dwe reflechi. Tout moun ki gen yon vizyon, yon rèv, li ka reflechi, li dwe reflechi. Nou chak k ap viv sou tè a, nou gen yon lòt nou menm ki pase pi wo pase nou. Ki pi wo pase nou. Ki stope moun nou ye a. Yon moun mèt ta fè tout vi l ap travay avèk moun li ye a, li p ap janm ka rive eksplwate tout potansyalite ki gen lakay li, tèlman yo anpil. Ale wè yon moun ki pa janm eksplwate yon pousantaj nan sa l genyen. Misye kòmanse a 10 an, kòmanse eksplwate, eksplwate, w p ap janm ka fin eksplwate tout. Lè w pran ka Messi, yon moun ka di, waw, Messi eksplwate sa l la. Poutan e pa vre. Lè w di rann kont, yon nèg mesye ki gen kapasite pou l pase pye l fyap fyap sou yon boul epi pou l leve tèt li, pou l ba yon pas, nèg la fè gòl la. Nèg sa ka prezidan peyi wi. E peyi a ap demache si nèg sa vin prezidan peyi a. Nenpòt peyi a ka prezidan. Ou konn rezon? Yon nèg ki fè yon refleksyon rapid konsa a la minit ki bay yon solisyon pou yon gòl fèt. E pa menm zafè non. Sa son chans li ye wi. Li pa chans. Chans li pran. Li pa chans papa. Mwen map swiv repòtaj yon mesye ki kanpe nan yon ba transvèsal. Li choute 5 boul pa menm kote nan 5 fwa. A yon chans. Li pa. Ebyen gran frè pou nou tout ki la, pou nou tout ki la, moun ki ka reflechi, se moun ki vle rive. Se moun ki gen objektif. Se yon moun ki revòlte de eta l, ki revòlte de sitiyasyon l ap viv la. Se yon moun ki revòlte de fason zòn li ap viv la. Ki di kyèt, m pa renmen jan peyi a ap fonksyone a, m pa renmen jan m ap fonksyone a. Epi li revòlte, li di bon, vi ke moun nan li revòlte, ebyen revolisyon ki fèt anndan l ap pouse l a reflechi plis de jou an jou, jouskaske li jwenn bon solisyon an. E gen kote ou rive tèt ou fè w mal, li rive fè w mal menm. Paske siksè, reyisit, li pa nan yon bat je. Ou leve, boum, epi ou vin prezidan. Non! Sa mande yon latriye travay pou fè. Sa mande yon latriye tan pou fè. Paske lè w gen telefòn nan men w, moun ki entèlijan li fè de bagay sou li. Premye bagay la, li enstwi tèt li. Dezyèm bagay la, li pwodwi, li vann tèt li. E lòt bagay yo ka vin aprè. Li stoke, li jere sou li. Jiskaprezan ou ansanm avè m. Mentenan, lè m pral pase tan sou telefòn, si m pa reglemante l, si m pa jere tan telefòn nan, telefòn nan ap jere tan m kounya la. Youn nan rezon ki fè jenès la li vin peri kounya la, paske nou pa gen tan pou n reflechi, telefòn nan bwè l nan men nou. Lè n fèk leve, telefòn. O, gon zen la, m al ak zen an. Avan n al dòmi, telefòn. Epi, telefòn nan di chak jou nou la nou kouche n dòmi.